Bonswa tout fanatik mwen yo, True Love, Nano and Kerby. Jodi an la, mari m nan deside pou l fè yon ti chante pou nou, pou mete plezi nan kè nou, pou l fè nou souri, pou l fè nou retire tout strès lakay nou. Depi lè m te renmen avè l, li te di m konsa ke li konn chante. Mwen, m pa t janm fè l chante pou mwen, paske m pa t kwè nan li. Kounye a la, li redi m sa ankò, l di m li konn chante. M di, enben oke, si w konn chante tout bon vre, chante pou mwen, oubyen apre, lè w fin chante pou mwen, apre sa w a chante pou fanatik yo. Kounye a la, li di m oke. An nou fè ti video a pou chante pou fanatik yo. Cheri, chante pou fanatik yo non. Pa gen pwoblèm. M ap beni nanm nou nan yon chan. Wi, beni nanm tout fanatik mwen yo, fè kè yo kontan. M toujou renmen chante depi lontan, nan legliz mwen, tout kote. Yeah. Ok, chante pou fanatik yo. Hein? Chante pou fanatik yo. Ou genlè pa konn jan w ap ri. Non, m pa ri. Ah. Wi, jan madanm mwen sot di deja, depi lontan m te renmen chante pou pèp legliz mwen, m chwazi chante pou m ka pote lajwa nan kè tout fanatik True Love Nanou and Kerby. Se yon plezi pou m pote lajwa nan kè nou. M ap chante yon bèl chan pou nou. Que l'amour fidèle tendre, nous sommes bien en Jésus-Christ. On est tous deux la puissance sur la terre de la bien-être, même le son de la trompette, bienveillance de la prière, chaque jour de la faiblesse, la justice de tout mon cœur, chaque bruit de la détresse, sur le vue de la misère, chaque jour de la personne, la journée de la faiblesse. On doit dire merci à Dieu, oui, dire merci pour le fardeau. Chaque jour de la détresse, chaque nuit de la faiblesse, dans la nuit de la douleur, on doit toujours être content. Dans la mauvaise situation, dans la bonne situation, tout le temps de la douleur, je suis là et prier Dieu, parce que lui est bon pour moi et également pour vous êtes. Dans la vie de la justice, on est quand même toujours là, oui. Dans le temps de la faiblesse. Wi, se te yon reyèl plezi pou m te chante pou nou, pou m te ka beni nanm tout fanatik True Love nan Kerby. Sa w panse? Ok, mèsi fanatik mwen yo, mèsi nou te pran tan nou pou nou te gade ti videyo a, pou nou te wè jan mari m nan t ap chante pou nou, pou nou te ka fè kè nou kontan, pou nou te retire strès lakay nou. Mwen mande nou pou nou abòne avèk chanèl la e pataje videyo a mwen pou l ka rive trè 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 lwen. Epi tou kòmante pou nou di kòman nou te renmen ti videyo a, kòman nou te renmen jan mesye a t ap chante pou nou an. Wi. Ok, mèsi. Mwen te kontan avè nou. Bye bye. True Love, Nanou and Kerby. True Love, Nanou and Kerby. Pa bliye fè tout bagay. Pataje, like, aime. Dakò, mèsi. Mèsi.